Men nèg mwen an, men nèg mwen, men nèg mwen an, men fout nèg mwen an, langyèt marenn tout moun nan lemonn. Langyèt marenn tout lòt moun nan lemonn, men tout ti frè m nan, men ti frè m nan. Sa k fout gen la, frè m? A, ou konnen nou la, n poze, n ap frape. A, a, Daw, te m di w yon ti bagay, Daw. Pa gen moun ki travay pi di ke ou non, frè m. On ti smart ou ye, wi. On ti smart ou ye. Monchè, n travay chak jou, men. Chak jou, ou konnen, objektif lan gran. Oblije. Daw, kòman bagay la te ye semèn sa? Ou te di ou t al wè manman w oubyen ou t al wè fanmi an? Non, m panse dimanch m gen dwa desann, wi. Ou pral dimanch? Lè w desann nan, kòman bagay sa, like, on gwo wout, kòman wout la ye? Kòman on wout, on wout nòmal kankou Amerika oubyen on wout w alanvè? Bon, tankou Amerika, pa gen wout menm, ok, e wout sid la pa bon menm non. So, ou konnen, pa gen moun k ap panse pou peyi a. Pase manman m sot Benè, epi matant mwen sot Okap. Yo konn di m, lè w al Okap, gon wout konsa, w moute konsa, si machin sa a pa bon, ou tou mouri. Ya, ou konnen Okay, wout sid lan, li pa fasil non, si w pa konnen l, si w pa abitye avè l. Konprann? Si w pa gen machin nan men w tou. W ap kondwi oubyen yon lòt moun pral kondwi? Mwen menm k ap kondwi. Ey, kote w jwenn bagay w ap bat mwen an? Kounye a, e sa sèlman m di, depi yon moun di yon bagay, m di w ap bat mwen. E, bon, se pandan, m kwè e nan yon feyton, wi, e sa sòti. Epi, piblik lan renmen l, nou tou kenbe l. A, ou gen wafa aswè a, papa. Ou achte yon lòt telefòn nan bouda nou, ou gen yon Zoe telefòn nan bouda w. Non, e menm wifi a, wi. So, li t ap bay ti èdèk, m te rele konpayi an vin gade l, li anfòm kounye a. Ey, ey, lòt nèg la, lòt nèg ou avè misye a, menn, ou toujou fè videyo a misye a. Misye sanble yon bon nèg, menn. Misye yon bon nèg misye ye, menn. Wè, nou ansanm lontan, m kwè nou rankontre depi lè m t ap fè twazyèm, epi nou tou zanmi. Nou frape ansanm. So, se te mande w kesyon. Lòtrejou, m wè w mete yon kle, yon kle yon machin. So, ey, esplike bagay sa, paske ki kle machin sa ye, frè m? So, se machin yon patnè m, epi kle a te nan men m. Anfèt, m te sòti avè l, epi m vini avè l, m ap gad kle a, epi m ap gad machin nan. M fè foto. Non, but, ou te di yon bagay nan mesaj ou. Sa w te di nan mesaj ou, di m gen kle a kounye a m just ap tann machin nan. Wi. Ey, frè m, m p ap ba w manti, da, m ap di sa sou live mwen an, frè m. Ey, m konnen w gen kòb deja. Ou gen kòb, kòb la fèt deja, but bro, anvan Christmas la papa, fò n achte yon bèl ti machin ansanm wi da. Pase m bezwen achte yon machin pou voye l Ayiti, lè m vin Ayiti, w a vin pran m nan airport la. Klè, nou pa gen pwoblèm non, paske nou gen nesesite a, e n ap travay pou li tou. Oh, a monchè, e poutèt sa, bon, e poutèt sa m fuck avè w. E poutèt sa m fuck avè w. Konn poukisa m fuck avè w? Depi lè m te di w, m t al nan paj ou a, m t ap gade bagay ou yo, Daw, nou te konn lòt pou menm 2, 3 mwa, ou pa janm mande, ou pa mande mwen, premye moun ki fè bagay sa, daw. M di, ou wè nèg sa, ou wè ti nèg sa, misye smart anpil. Misye smart anpil, nèg sa se yon nèg misye pa lwen, ou pa lwen wi frè m. Paske ou vle travay pou tout sa w genyen. Klè, e sa l ye. Wè. Yeah man, so, m renmen sa anpil daw, e kankou ti frè m ou ye daw. E fucking Zoro ye. M pale avèk lòt manager la jodi a man, misye yon bon nèg li ye. Yeah, misye te di m sa, misye di m sa. Li pa di w tout bagay, m di misye pa di w tout bagay, gen de bagay li pa sipoze di w. Non, li pa di, li di m li pale ansanm avè w, li di m li pale ansanm avè w. Nou fè 30 minit n ap pale. M di misye papa, m di misye gen sekrè, li pa ap di w, w ap kontan frè m. Li pa ap di w, paske m bezwen w avanse sou sa w ap fè a, bro. M bezwen w avanse lwen sou sa w ap fè a, paske ou menm, skit nou yo, konbyen tan bagay sa pran w pou fè, papa? Paske jan w fè l la, kòmsi li look easy nan lè w fin fè l, but konbyen tan l pran pou w gen tifi a t ap mache pou kont li, epi ou menm a Jimmy ap, konbyen tan bagay sa pran? On videyo, 2 minit. Oh, ban mwen. Pase ou konnen, nou gen art la nan nou deja. Sa vle di nou pa pral nan goumen, nan fè anyen ankò. So, talan an la. Se just, ah, ban m ka di. Egzanp, si videyo a 5 minit, nou ka pran 20 minit pou n choute l. 20 minit pou n choute videyo a. Wi, mwen, e mwen ki edite videyo. M ka pran, m ka di tan pou edite l, epi pou ekspòte l. Li ka pran 35 minit. An di sa konsa. So, ou gen konpitè pa w, chak videyo ou fè, ou just w al fè bagay pou kont ou. M gen tout bagay lakay mwen, m gen kouran, entènèt, m gen konpitè, m tout bagay nèt. Ah, men nan bouda w. So, So, di, nan next 6 mwa, 6 mwa ankò, kisa nou sipoze expecte from you? Sa nou ka wè, nan next 6 mwa, kote ou wè tèt ou nan 6 mwa ankò? Bon, 6 mwa ankò la, e, fò n gentan gen plizyè viza. Answit, fò n gen machin nou. Right. Bagay kòmsi, e, nou pa nan lwe kay ankò. Ok, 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 achte yon kay. Klè. Se pou sa n ap travay. Nan 6 mwa, ou di 3 bagay, papa. Te m ekri ba yo, talè, te m ekri yo. Nan 6 mwa, ou di viza, ou di kay a machin, tou lè 3 nan 6 mwa. Oh. Enben travay n ap travay, Zoe. Pa gen griyen dan. Depi w ap travay, tout ap vini yon sèl kou, wi. Ah, m renmen sa anpil, da. Nan 3 mwa, papa. M panse ou pral di m youn, misye di kay, viza, machin. Bon, gen nou sere yo, nou p ap di tout. Nou, nan live nou ye, nou pale a rezèv. Oh, non, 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 msye, m ap ba yo ti kal. M ap ba yo ti kal. M te bezwen pale avè w pou moun yo wè, kòmsi, lè yo wè, menm se yon moun, m pa fuck a nenpòt moun. M pa ranse a nenpòt moun. Depi m fuck avè w, ou se yon moun ki loyal, ou travay di, ou renmen Bondye, ou pozitif. Paske m wè sa nan ou menn, ou se yon nèg, ou sekrè, kòmsi, lè yon moun ap pale kaka avè w, ou ka wè sa. Ou ka santi kaka lwen. Depi yon moun ap ri sou ou, ou kankou m. M just gade w, paske gen defwa lè w ap pale avèk yon moun, menm gade w pa gade w, paske sa, misye panse ti kaka, li panse nou pa smart, nou pa entelijan, paske nan lavi sa, gen yon bann moun t ap just pale, y ap just pale, dawg. But ou menm, ou menm ou an bann talan, dawg. E movie, ou pa vle fè yon movie? M ta renmen nou fè yon ti movie lòt bò a. Konbyen kòb l ap pran pou fè yon ti movie? Ann di, nou fè, anfèt nou fè feyton, men kòmsi nou pa santre sou movie an, anfèt m ap pale de film, kòmsi yon film konplè. Sa vle di pou w fè yon film, gon pakèt materyèl pou w genyen. E nan moman la nou gen karans an materyèl. Sa vle di, si nou pral fè yon film, fòk nou asire n ke, fò l ka rive sou anpil moun. Sa vle di an tèm de materyèl, yn fwa ke nou pa gen materyèl pou sa, nou poze sou sa. Nou pa antre ladan l. Ou konprann? Men sa nan tèt nou, n ap travay jiskaske sa fèt, ou konprann? So, apre komedyen an, sa w wè tèt ou, ou ta renmen fè? Ou ta renmen, kòmsi lè w fin rive kote w ap rive a, ou pral pran lòt talan. Kòmsi, m ap mande w, Jimmy li menm, se yon nèg ki konsa avè w, kankou Batman avèk Robin? Yes. Avèk kòmsi, nenpòt bagay t ap travay pou ou. Misye la, m bezwen konnen. Yeah. Ok, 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 ok. Bon, e pa, nou pa tèlman ret nan stad komedyen an sèlman, non. Pase, pandan m ap pale ansanm avè w la, m se yon kondiktè danjen lou, sa vle di manipile traktè, bagay sa yo. Men, akoz sinema, m pa twò fokis sou li a 100% non. Men, konesans lan la. Konprann? Konesans lan la. Dayè nou gen lisans pou sa. Sa vle di nenpòt lè a nou vle frape sou li, nou ka frape. Sa vle di si sinema a di konsa l kanpe, li p ap gen bagay li p ap jere, kounye a la nou pran lòt branch lan. E konsa. Yeah, dawg, Men n ap tann lè nou fini ak klasik lan, epi pou nou fè yon fakilte, epi nou kontinye rèv nou, se sa. Ou konn sa m renmen de ou, frè m? M renmen de ou paske ou konn sa w vle nan lavi a. Gen de moun yo pa konn sa yo vle, frè m. Yo just ap mache, y ap viv, yo pa konn sa yo vle. Ou menm ou konn sa w vle. Si w gen yon moun t ap pouse w, serye, w ap fè yon bann gwo bagay, dawg. Epi men bagay la, gen de moun nan lavi sa, frè m, lè yo ede w, yo bezwen yon bagay. Bon, men menm m se yon nèg, depi m ranse avèk yon moun, m ta renmen ap gade nèg sa, nan yon ane, gade kote w rive. Ou konprann? M bezwen w avanse, m bezwen w avanse. Paske m konnen w ap ede yon bann Ayisyen lè w rive kote w ap rive a, frè m. Egzakteman. Sa vle di nou pa fè, nou pa kòmsi wè tèt nou senpleman. Otomatikman nou devan, kòmsi sa k dèyè yo, nou prè pou n ba yo lebra, ou konprann? Se sa. Ok, so dènye kesyon an. Lè w vin isi, lè w vin isi nan Amerika, sa w ap mwa. M pa byen. Sa w vle fè? M pa byen tande kesyon an, non. So, si w gen viza, nan 2, 3 mwa ou vin nan Amerika, sa w vle fè lè w vin la? W ap fè komedyen, w ap fè, sa w met nan tèt ou pou fè lè w vin bò isi a? Bon, e vini kòmsi pou lanmou kòmsi m gen pou peyi m, m pa pral rete fè yon pakèt tan. Sa m ap ret, sa m pral fè, se just m ka toujou choute lòt bò a, epi m ap bat pou m gen plis materyèl, epi m tounen Ayiti pou m rann sinema ayisyèn nan kòmsi moute pi wo. Ou konprann? Moute pi wo, sa vle di m vle kòmsi lè y ap pale de, lè y ap pale de sinema pou Ayiti nan lis lan. Sa vle di e tout sa rezon k ap fè m p ap twò ret deyò. M ka al ale, m fè yon nonm de tan aprè m tounen. Kòmsi fò m konekte a peyi m, m bezwen gen yon koneksyon. Menm ke nèg yo pa kreye kondisyon pou w ta fè sa non, men m vle gen yon koneksyon avèk peyi m. Pafèt koneksyon. Ok, so love, lanmou w gen pou Ayiti a, ou just bezwen vin la fè sa w ap fè a, but al back Ayiti. Yes, pase lanmou an enòm. M renmen sa, frè m. So, sa w vle di moun yo, dan, dènye bagay, sa w vle di moun yo, paske, men m ap rele w aswè a, nou toujou ap pale a lòt, paske m ap di w ankò, m vle wè w avanse, frè m. Paske w se yon nèg, chak jou, depi m fin fè kòb mwen, m al sou paj ou, fò m griyen dan m. Fò m griyen dan m, ou konprann? Paske m konnen w ap gen yon videyo. Gen de fwa m konn gad lòt videyo tou, wi, videyo ou fè lontan m al gade yo tou. So pale a moun yo, sa w vle di yo, si w vle di yo yon bagay. So, tout fanatik yo, m renmen nou anpil, ret pozitif, n ap toujou travay pou nou, e kontinye sipòte m nan fason nou kapab, e mwen m ap kontinye pwodui pou nou. An gwo e sa, e tout lòt bagay yo ap vini. Epi Zoe, men nan mouda w. Zoe, men nan mouda w. Gade, gen yon bagay, m wè yon bann moun di yon bagay, yo di, manti, si w al Amerika, w p ap vin back Ayiti. Non, sa, kòmsi ou pa ka kont moun nan, sa e kòmantè pa l. Sa e pou sa yo mete espas lan nan live lan pou ka kòmante. Sa e di moun nan ap toujou fè kòmantè pa l. Mwen menm kounya la e mwen ki gen lavwa o chapit, m di sa k nan lide m, sa k nan lespri m nan. Kounya moun nan menm sa l ka kòmante, al kòmante l. Kounya la, moun nan gen dwa te ka kòmante l di, a JM e tenten l ap pale la. Zoe e tenten l ap pale la. Sa, kòmantè a la pou fèt. A m pa renmn gade moun sa yo. Moun sa yo, gen de moun ki konn anba live sa papa. Bay se yo bwè, yo fou. Ou nan ou konprann? Paske Ya, e sa fè w oblije pale a rezèv. Anba live lan la ou pa konn kiyès ki renmen w ak kiyès pa renmen w. Dayè, e Tonnè boule m, tonnè boule m pa konn, je pa konnen non, ou pa konnen frè m. Paske moun sa yo di nenpòt bagay ki sot nan dyòl yo. Mon moun kòmante l di Amerika wi. Menm jan l Amerika wi, l ka Ayiti wi. E vre, e vre. Nou pa konn sa n vle. E sa. Ey, tonnè boule m, bagay se, si m te ka viv Ayiti nèt, m t ap viv Ayiti. M p ap ba w manti, frè. Yo pa konprann. Ban m di w, gade sa k rive yon nwa. Si l te nan peyi l, sa pa t ap rive l. Èske sa t ap rive l? E vre. Zanmi, Avèk moun blan yo. Antouka, m pa bezwen antre twòp nan dosye sa, sa pa kad mwen. Ok, e sinema m ap fè, ban m fè sinema. Nou pa nan politik nou menm, n ap fè bagay nou. Non, m pa nan bagay sa yo. Talè w tande. Zoe kòb la fèt deja, lanmèd pou yo. Klè. Lè m prezidan Ayiti, w ap avè m, ou p ap fè sinema ankò, non? E, kounya la. Nan 8 an, nan 7 an, m ap prezidan. Ban m di w, Nan kad sa kote w ye la, m avè w 100 pou 100. Men politik lan papa, sa chanje moun a nenpòt kèl moman. M pa garanti w sa non. Ey, manman m di, manman m di, manman m di, manman m di, pitit mwen te m di w yon pawòl. Si w vle m mouri, al nan politik. Men e pa al nan politik la ki pwoblèm nan non, e nan ki peyi ou antre nan politik la. Li di m ou te antre nan politik Amerika. But li di Ayiti a papa, Cheri si w renmen m, pa fè bagay konsa paske y ap tiye w. Yeah, bon. Li di m bagay sa twò serye Ayiti. But, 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 men sa m vle mande w. Se m mande w, m te di dènye kesyon. Si tout moun pè al nan politik, kòman chanjman ap fèt menm? Oh, men tout moun p ap ka fè yon sèl bagay. Sa fè, fòk gen chan, fòk gen kontab, fòk gen tout bagay pou kòmsi ka gen ekilib. Men si tout moun pran yon sèl bagay, Kiyès ki, ok, lè, ok, lè tout moun antre nan politik, a kiyès yo pral dirije menm? Yo pral dirije pwòp tèt yo ankò? Yeah, but si Ayiti pral gen 40 an ap menm vòlè yo. Kòman na, fò yon moun deside yon lè, m ap ranje peyi m. Paske fò peyi a ranje yon lè, frè m. E pa politik n ap pale. But fò peyi a ranje yon lè, frè m. Bon, Ranje peyi sa la. M wè l still ret yon rèv wi. Ayiti ou pa wè ki mwayen ou ka pran non la. Pase, jenès lan k pou ta fè yon bagay, jenès sa nan wout mwen yo ye la, menm moun ki devan ankò, e yo k ap peze yo. E, e, te m di fanatik yo, m pa vle, m pa vle, m pa p antre nan politik, but m ap di nou, si yon moun vle fè l, men kòman n ap ranje peyi a. Moun ki vle prezidan, yo bezwen 50 milyonè menm jan avè yo, epi nou pral pran 20 bato, nou pral Ayiti, n ap voye tout moun ki pa renmen Ayiti nan bato yo, nou voye yo nan lòt peyi, epi moun ki renmen Ayiti ap tou rete. Epi e konsa n ap ranje peyi a. N ap voye tout kaka yo al yon lòt kote. E konsa n ap fè l. Moun ki vle prezidan e sa pou fè. M pa di men menm non papa, pase nan demen m pa vle al gade Jadouz. Ja, kòman mwen ye Janouz, Jadouz, oh Haitian Fresh vle prezidan Ayiti. Ah, m pa vle prezidan. Ou konprann, m vle travay avèk Ayiti pou m ka ranje peyi m, m renmen peyi m. But M pa ba w manti, si w wè e la w al lage kò w, m pa avè w non papa. Non, non, m serye, m sensè wi menm. Paske m pa pral di w kwa m avè w, m pa avè w. M avè w moun, m avè w. M pa avè w tou, m pa avè w. Konprann? M pa pral fè sa, frè. M pa pral fè sa, m pa pral fè sa. M pa pral fè sa. M ap just kontinye priye. M ap kite sa nan men Bondye. Bondye sèlman konn sa l ap fè. Ya, mwen menm, m pa pral nan politik. Men, si gon konfrè kòmsi ki di, ki konnen l pral fè yon bagay, ok, m ka ba w sipò pa m nan fason m kapab. Wi, wi, wi. Pase li mèt e pitit, pitit, pitit mwen, a jwi l. Men, afè mwen menm an pèsòn, politisyen, gen pakèt lòt bagay m ka fè. Pa fè bagay sa. Ey, ey, ki wotè w? Ki wotè w? Tout moun di, misye, misye. 1 mèt, 1 mèt konbyen? E pa 1 mèt 60, 60, 65? M sonje yon bagay konsa. Gen yon bann fanm ki ap mande la, yo di yo di yo bezwen wè ki wotè w frè m. 1 mèt 65 m ye. Bon, men menm si m nan live la, yo pap ka wè l vrèman. E nan paspò m sèlman m ka verifye sa. 1 mèt 65 m kwè sa. Ey, kot lòt nèg la? Kot misye? Misye pa avè w kounye a pou n pale avè l? Kote l? Non, nou pa ret menm kote. Ok, ok, nou, ok. So misye vin kote w ya, nou fè menm 5 videyo chak jou? Ya, lè nou kwaze, nou fè yon pakèt epi mwen medite yo. Apre sa, m upload yo. Men nan bouda w. So, ou pale bon anglè menm. Ou toujou ap pale anglè avè m. Lè m pale kreyòl avè w sou WhatsApp, ou reponn mwen an anglè. J'ai pas compris. Pourquoi tu fais ça? Men, si e fransè ki ta ba w manje bwè, ou mouri deja. Tonnè boulèt mwen. An fransè, m konnen m gon fransè kaka, but chak tan m ap pale avè w sou WhatsApp, m pale anglè, m pale kreyòl, ou menm ou fout reponn mwen an anglè. So, jis Non. Sa e, lè w ban m yon ti kal anglè, m ba w yon ti kal tou, m pa gen anpil anglè. Yon ti bagay tou piti m konnen. Hey, so, konbyen, ki bagay ou fini lekòl Ayiti? Ou fini, te m wè, sa m konnen, ou fini filozòf, ou nan ou fini inivèsitè? Inivèsitè? Ou fini kolèj? M pa tande w byen non. Ki bagay ou fè Ayiti? Kòmsi gen filozòf, sa w ap fè Ayiti? Ou fini kolèj, ou fini tout bagay? Non, m poko non. Nan filo m rive epi kowona bloke tout bagay. So, lè kowona fin bloke, ou pral back, ou pral back lekòl? Wi, lè e pa peyi lòk. M te fè yon 3 mwa e te peyi lòk. Bon, mwen wè talè, m ta renmen wè yon elèv k ap fè filo parèt anba live la di kòman sa ye. Hein? Pase, m te fè 3 mwa peyi lòk. Kounya la kowona vini. Vakans sou vakans wi. Ann mande moun yo, ki filozòf, ki, lè w nan kolèj, kòman w di sa Ayiti, lè w nan kolèj? E pa klasik, lekòl klasik. Oh, so si m nan kolèj Ayiti, m ka di si, je fais classique. Depi w di klasik. Ou pa ka lage l konsa. Non, non, di m jan w fè l, kòmsi si yon moun mande si w nan kolèj, sa w ap di, m bezwen konnen sa pou m, sa w ap di. M ka di m nan klasik. Wi, ou nan lekòl klasik. Ok, m nan lekòl klasik. Sa vle di, m nan kolèj. Ok. Filozòf la, e bagay high school li ye. Lè w fini high school, epi klasik la e kolèj. E sa m bezwen konnen. Wi, be sa. Ok. Men bagay yo, frè m. Men nan bouda w, frè m. Manager la m di misye pa di w, sa nou pale de sa, frè m. But, 2020 an avèk 2021 ap bèl pou ou frè m. M ap priye pou sa. Epi n ap mache, n ap travay. Moun te mèt di sa yo vle, nou pral moutre yo nou menm. Ou konprann? N ap moutre yo sa n ka fè. Yes, yes, ou konn. Moun yo di konsa, kolèj la e inivèsite li Ayiti, wi. Kòman yo konnen plis ke ou menm? Yo pa ka konnen plis ke ou. Bon, sa w di konsa? Hey, yo pa ka, ou menm ou di e klasik, epi yo menm yo di e inivèsitè. Yo pa ka konn plis ke ou, ou menm ki Ayiti a. Ban m, tande, oh, yo ka konnen plis ke mwen, ban m. A bon moun ki lekòl klasik, gon moun ki di lekòl klasik la. Ok, klasik lan, kolèj la se inivèsite li ye, egzat. E sa, wi. Ok, inivèsite. Paske m konn tande, m gen kèk zanmi ki laba, yo di nan kolèj yo ye, yo nan, ap aprann tèl bagay, tèl bagay. E sa, egzakteman. Ey, gon nèg m renmen anpil Ayiti, da, m ap mande w si yon lè, m fè yon rèv ou travay a misye, men, yon nèg m renmen anpil, Atis Punch, bro. Kiyès nèg? Atis Punch. Ah, bon, anfèt, m konn pale avèk Atis Punch, wi, an koulis, kòmsi nou pa gon konvèsasyon kòmsi pwofon, men nou konn pale. Misye se yon nèg m renmen anpil, men, paske ou konn poukisa m renmen misye? Misye pa pale twòp, li pa pale twòp, epi li gen yon bon kè. Li gen yon bon kè, so m renmen Atis Punch anpil Ayiti. Tout kote m ale, m wè misye. So misye ap travay, l ap travay, li travay di. M renmen moun, fò ba moun, m renmen ba moun kredi yo lè m wè y ap travay di. Atis Punch. Mwen renmen misye anpil. So misye se yon egzanp pou mwen tou. Yeah. Mwen renmen misye anpil. Depi lè m konn misye, m pral gen konbyen tan m gen m konn Atis Punch? Li te nan videyo Sanzave a, epi m te wè misye, tout kote, tout, misye se yon nèg papa. Depi w bezwen misye, li la pou ou, li la. Se yon nèg kòmsi, ou konprann? Kòmsi tanperaman misye se yon bon moun, so m ap di tout moun, silvouplè, kontinye sipòte nèg sa, paske misye se yon nèg a bon kè misye ye, so, Atis Punch, Haitian Fresh avè w, man. M ap priye pou ou. Ou konprann? But yeah, dawg. Machin nan, te m wè, ou di 3 bagay. Machin, viza, talè, pa di m dènye a. Machin, viza avèk kay. Nou pa p lwen ankò. Nou pa p lwen, nou pa p lwen ankò. Lòt ane, nou pa p lwen ankò. Fò n fini avè l. Hey, but si w achte yon kay, fò w achte yon kay avèk, kòman yo rele bagay, barè? Kòman yo rele bagay yo mete pou moun pa vole l la? Babele. Non, kòmsi w ap ouvè barè, lò, si w gen yon kay, fò moun pa ka just vole, kòman yo rele bagay sa? Babele, li rele babele. Yo rele babele. Fò w gen babele, paske lè m vin lòt bò a, m ret lòt bò a, m pa vle pè, frè m. Bagay sa. Men, sa li ye, men ou konnen, vi a e konsa li, ou pa konn kiyès ki renmen w, ou pa konn kiyès ki rayi w, ki, anfèt, ki pa renmen w. Ou oblije pridan, e sa. Ou pridan, ou just toujou pridan nan bouda w. Lè w ap fè videyo, gen de fwa m konn w ap gade tout kote, men poukisa sa yo pa. Fò w veye, monchè. Sa y ap fè, yo pa ka fè sa y ap fè, y ap pran telefòn nan, y ap pran kamera. Èske? Bon, tout sa yo ka ladan l. Mal pou konnen. Ay, ou pa konn sa k nan tèt moun nan. Ou pa konn sa k nan tèt yo, so w ap pridan a tout moun. Yeah, egzakteman. Ou ban m yon mo aswè a, m pral kòmanse use sa. I'm fucking pridan, man. Depi yon moun di, hey, Chofè, lè w al Ayiti, ou pa pè? I'm pridan. M ka di sa m fini. Pridan, pridan ou sèlman, ou pridan. Depi pridan bon. Ti è pridan. Je pridan nan bouda w. Je pridan nan bouda w. Fò w pote m nan yon gwo restoran lè m vin lòt bò a, Aida, paske depi yo ouvè peyi a, m Ayiti. Jodi a m rele pou m pran yon tikè, pa gen avyon. Ya. Epi m pa vle pran avyon prive paske yo di m bagay sa 14 000 dola pou yon jou sèlman. M konprann. So m pa vle pran, m ap achte yon tikè depi l ouvè, m ap vin lòt bò a. M ap vin lòt bò a, epi n ap wè lòt men pou n ka pale, fin pale biznis. Paske, Ayiti ap kontan wè w tou. Menm pyebwa yo ap kontan wè w. Non monchè, non monchè, lè m Ayiti papa, lè m Ayiti se yon kote, lè m lòt bò a, m alèz anpil frè m. Ya kot vètè a, vètè a pa ret pre w ou? Vètè a gen, vètè a viv byen, misye ap viv byen, li like 30 minit, 30 minit, but misye l ap viv byen, nou wè lòt chak jou. Li travay, li fè, l ap fè mizik, li gen yon bann videyo pral lage, ou konprann, yon bann gwo bagay pral fèt. Ah ok, men m konprann. Bondye avè nou frè m, ou konprann, Bondye avè nou. So n ap, 2020 an se yon kaka l ye. So n ap priye bagay sa fini epi 2021, ou konprann, nou pral kraze bouda yo. Ou konprann, zowe nan bouda w. Ya, ya, bon bagay nèt, men talè mwen m pa tande twò byen, ban m eseye met kas mwen mwen. Men nan bouda w, men nan bouda w, te m wè. Ah! Men nan bouda w. Ki lè w ap fè yon live pou moun yo? Ki lè w ap fè yon live pou moun yo? Yo mande w. E moun yo mande w ki lè w ap fè yon live, ki lè w pral live. Ou pa al live anpil. Ou tande m frè m, yo mande m ki lè, moun yo mande ki lè w ap fè yon live. Ou tande m? Ou tande m? Ou met bagay ameriken sa nan zòrèy ou, ou te byen bon. Retire bagay sa, ey, retire bagay sa nan zòrèy ou. Bagay moun blan sa, retire l nan zòrèy ou, frè m. Retire l, retire l nan zòrèy ou. Retire l, retire bagay sa nan zòrèy ou. Pepe, retire bagay sa nan zòrèy ou. Gad on komik, mesye. Ou ta fè byen, byen, ou mete bagay ameriken sa nan zòrèy ou menm. Zoe, tande papa, m a rele w nan WhatsApp. Men nan bouda w.